Bienvenue dans J Polo Show, le show du show, votre show, sur la page de J Polo Production. Jodi a nou pral pale de sijè sa a, ki se, èske li posib pou yon gason ap voye madanm ni al prete kòb nan men moun? Rutshelle, Blondedine, avèk anpil lòt fanm, èske yo fasil pou yon gason pase yo lòd? Paske lè y ap gade tanperaman medam sa yo, yo twouve medam sa yo, yo pa yon moun ki fasil a mennen, ki fasil a dirije. N ap tounen. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante, like e ede n pataje sijè sa yo. Si w twouve ke sijè sa yo, yo mache nan sans ou, si w twouve ke n ap fè yon bon travay. Jan nou di a, èske li lojik pou yon gason ap voye madanm ni al prete kòb nan men yon lòt gason, oubyen ap voye madanm ni al prete kòb nan men moun? Sou yon sondaj de plizyè moun ke m poze kesyon sa a, e nan deba sa a ke nou te ye a, gen plis moun ki reponn non, gen plis moun ki di non l pa lojik. N ap viv nan yon sosyete kote ke mizè jodi a, kote lamizè ap taye banda l, kote lamizè ap fè pale de li. Jodi a, kote prèske tout gason genlè kite pantalon yo sou kabann nan. Paske, nan sosyete sa n ap fonksyone la, nou plis twouve ke mesye rete alamezon, nou plis twouve ke mesye rete nan jwèt domino, nou plis twouve ke mesye ap jwe ti kat yo, nou plis twouve ke mesye rete ap gad televizyon, pandan ke medam yo menm ap bourike, pandan ke medam yo menm ap chache lamanjay, oubyen pandan ke n ka di medam yo gen plis sousi pou lafanmi. Jodi a, sosyete sa n ap fonksyone ladann nan, se kòmsi n twouve ke medam yo gen plis sousi pou kay la, gen plis sousi pou timoun yo, gen plis sousi pou timoun yo al lekòl, gen plis sousi pou timoun yo met on rad, gen plis sousi pou timoun yo manje. Sa vin rann tou gen de seri de gason, petèt, ki pwofite yo de mizè sa a, paske sa n ap pale, sa n ap rele mizè la, mizè, li souvan gen de bagay li ka fè w fè ou pa t menm vle fè. Gen anpil moun ki di ke lamizè li fè w pèdi karaktè w. Lamizè fè w foure men w kote w pa t vle foure men w. Lamizè fè w leve wòch ou pa t vle leve. Lamizè fè w janbe dlo ou pa t anvi janbe. Lamizè fè w abòde moun ou pa t anvi abòde. E lamizè, dèfwa tou, li ba w plis matirite. Li fè w vin pi mir. Li fè w tou kreyatif. Gen anpil nan mesye yo, yo pran sa kòm plezi, yo pran sa kòm feeling, lè nan kay la pa gen lamanjay, oubyen lè gon pwoblèm ekonomik, se yo tou oryante madanm yo, yo di madanm yo, al kot tèl moun, wa gade pou wè, mande l prete tan kòb. Men lè yo di mande l prete tan kòb la, se pa di yo di yo menm non y ap peye l, se pa di yo di yo menm k ap ranbouse kòb la, se dam nan dirèkteman k al pran yon eskont nan men yon gason, se dam nan li menm k al pran yon ponya nan men yon gason. Se dam nan k al prete nan men yon bon zanmi. Èske ou menm, ou twouve l lojik? Èske se yon bagay ki nòb? Èske se yon bagay tout, èske se yon bagay ki aseptab? Pandan ke men gwosè pòtray ou, ou jèn ti bray ki ka goumen, ki ka travay, epi ou gen madanm ou, ou di l, a, entèl se zanmi w, sa w wè si w te ka al prete yon kòb nan men l la a pou n ta fè yon aktivite? M twouve devwa sa a se devwa pa w. Si nou prale nan kad biblik, nou pral di, si nou prale nan kad biblik, n ap di ke Labib di ke tout sa k ap antre nan kay la, tout sa ke gason ap fè l, tout sa ke gason ap fè pou yo manje, tout sa ke gason ap fè pou gon revni, tout sa ke gason ap fè pou lamezon fonksyone, l ap fè l avèk suè l, l ap fè l nan goumen, l ap fè l nan batay, l ap fè l nan travay trè di. Sa vle di ke pote a la mezon, m panse ke se devwa nou li ye. E li fè nou santi ke n se gason. li fè ke, li fè nou santi nou gen plas nou. Paske a la minit ke gen de bagay ou pa fè nan kay la, a la minit ke gen de bagay ou kite se fanm nan k ap fè l, la ou menm ou kòmanse pèdi otorite w, ou kòmanse pèdi dwa gason w, ou kòmanse pèdi moun ou ye a, ou kòmanse pèdi karaktè w. Paske gen fi li menm ki ka pa di w anyen, gen fi ki ka pa okipe w, men kanmenm gen wounou wounou, kanmenm gen plenyen. Paske lè w menm ou chita w ap jwe domino, lè w chita w ap jwe kat, oubyen w chita w ap gad televizyon, ou chita w ap gad match, pandan ke se li menm k ap bourike, pandan ke se li menm k ap goumen pou lamezon, pandan ke se li menm k ap goumen pou chanje kabann nan, pandan ke se li menm k ap goumen pou chanje televizyon w ap gade a, pandan ke se li menm k ap achte bagay pou met nan frizè a. Mentnan ou menm, asireman, fanm sa a, ou ka pèdi tout moun ou ye devan l lan. Ou ka pèdi tout grandè ou gen devan l lan. Ou ka pèdi tout dwa gason ou gen devan l lan. Sa ka rive yon bon jou ou di l agoch, li di li menm pa gen yon tonnè k ap fè l fè agoch. Sa ka rive ou di l konsa ke rantre pou fèmen pòt la, li di l ap pale a yon moun, pa gen yon moun k ap fè l rantre. Et le pire dans cette histoire, c'est que sa ka rive ke moun a moun l ap pale de yo, w ap mande l pou l antre a, se moun sa a ou konn voye l mande prete kòb la. Se moun sa k ap teke l. E ki frajilite k gen nan prete kòb sa a? Paske voye yon fi al prete yon kòb nan men yon gason, voye yon fi al eskonte yon kòb nan men yon gason, voye yon fi al pran ponya nan men yon gason, se tou voye w voye fi sa a bay nèg la. Se menm jan w fè avèk Abraram ki pran madanm ni, ki ofri l avèk wa a, ki di wa a, se sè m. Sa vle di ou ka eseye konprann ou gen madanm ou, pou lefè ke kay la gen pwoblèm, lefè ke kay la gen pwoblèm manje, lefè ke lekòl timoun yo pa ka peye, lefè ke inifòm poko fèt, ou di madanm ou al eskonte on kòb nan men mesye X, nan men mesye Y. L ale vre, l al eskonte. Men lè l al eskonte, l pa di se mari l ki voye l. Paske l twouve ke si l di mari l, l ap desann onè l. Si l di mari l, l ap se kòmsi li blaze w. Men pou l pa blaze w, l oblije se tèt li l pou t ale. Li di, a, mari a, mesye a poko touche non. A, yo dwe mesye a 3 mwa nan travay li. A, yo dwe mesye a konbyen mwa. A, gon kòb mesye a t ap jwenn, li pa jwenn. Men kijan w ka ede nou la pou w ka prete nou on 50 mil goud? Kijan w ka prete nou 25 mil goud? Kijan w ka prete nou 75 mil goud? Pandan ke ou menm ou la. Nou twouve l t ap pi fyab si ke petèt fi a ka gen relasyon avèk nèg la. Petèt yo ka gon zanmitay, men ou menm ou pran, ou ale avèk dam nan. Sa se sa n panse. Ou ale avèk dam nan, ke dam nan ka petèt fè ouvèti la, dam nan ka petèt pale, men se ou menm ki vin fè demand lan. Se sou responsablite w demand lan ye. Sa vle di ke si kòb sa dwe peye, nèg la pa pral mande madanm ou. Nèg la pa pral rele madanm ou nan telefòn, se ou menm l ap rele dirèkteman, paske se ou menm ki te vin fè demand sa. E ke vin twouve ke kounye a ou voye madanm ou al fè yon demand, ou poko ka peye. Tanzantan l ap rele madanm ou vin peye. Ou ka twouve tout vye mo, tout vye fraz li ka itilize anvè madanm ou. Madanm ou al prete yon kòb pou l voye timoun lekòl, madanm ou al prete yon kòb pou l fè inifòm, madanm ou al prete yon kòb pou kay la gen lamanjay. Ou wè tout pòt ouvè ou bay pou yon lòt moun antre nan fwaye w. Ou wè tout pòt ou kite ki louvri pou yon lòt nèg kraze fwaye w. Selon mwen, m twouve ke l pa pèmi. Selon mwen, m twouve ke l pa aseptab pou yon nèg, men gwosè lestomak ou, ou pa malad, ou ka travay, ou ka goumen, ou ka batay, ke pou chèche pote a la mezon, pandan ke se madanm ou k ap goumen, se madanm ou ap voye pou al eskonte kòb nan men moun, se madanm ou ap di tcheke tèl moun, men pa nonmen non w, se madanm ou ap di, a, gade, oubyen tou, dèfwa, ou konn menm pa di anyen, ou viv an pouryanis, se madanm ou k ap gade fò timoun nan al lekòl, l oblije pral eskonte, se madanm nan li menm, l oblije ap goumen pou liv timoun nan achte, pandan ke w la, ou viv an pouryanis, ou viv tankou se yon moun ki pa egziste, ou viv tankou se yon moun petèt ki pa menm nan kay la. E sa k fè gen de seri de fanm ki konn di ke yo gon nèg, men yo pa wè sa l itil yo. Yo gon mari, yo pa wè sa l itil yo. E ou menm, pandan ke w nan kay la. E sa k konn mal nan istwa a, se ke kòb sa k sot deyò a, ki vin fè manje nan kay la, ou manje ladan l. Kòb sa k sot eskonte a, petèt ou konn pa konnen, paske gen fanm ki konn pa menm di nèg li, ki konn pa menm di mari l ap eskonte nan men yon gason. Kounye a vin twouve ke yon nèg ki eskonte yon kòb nan men yon nèg ke mari l pa konnen, èske w wè tout pwoblèm ki ka genyen. Kòman ou ka eseye konprann ou gen madanm ou, l al prete kòb nan men yon gason ke ou menm ou pa konnen? Èske w twouve tout pwoblèm ke fwaye sa ka vin genyen dans l'avenir? Èske w twouve tout pwoblèm? Èske w twouve tout fado? Èske w twouve tout pòt ouvè? Èske w twouve tout baryè? Èske w twouve tout fenèt ki louvri nan relasyon sa a pou yon lòt gason rantre, pou yon lòt nèg rantre, pou yon divòs rantre, pou yon enfidelite rantre, pou yon sa w vle rele l la rantre? La a nou twouve ke li pa lojik pou yon gason, pandan ke w la a, ou kite se madanm ou k pral eskonte pou pote a la mezon, se madanm ou ki pral prete pou pote a la mezon. E pandan nan deba a, nou te twouve, te gen kesyon sa ki te poze tou. Yo te di, èske l lojik, èske nou wè sa, èske nou panse ke Rutshelle, Blondedine, li menm, sa se dezyèm volè nan sijè a. Dezyèm volè nan sijè a ki se, èske nou panse ke yon fanm tankou Blondedine, yon fanm tankou Rutshelle, ka kite gason mennen li, ka kite gason ba l lòd? Mentenan, èske lanmou kounye a, li jwe sou karaktè yon moun? Èske lanmou li jwe sou lajan yon moun genyen? Èske lanmou jwe sou vizaj moun nan ba ou nan televizyon, sou vizaj moun nan ba ou sou sèn, oubyen sou vizaj moun nan ba ou sou sa w wè a? Nou ka di nou lanmou se youn nan bagay ki pa gen respè pou moun. Li pa gade nivo lajan w, li pa gade si w rich, si w malere, li pa gade si w se bèl fanm, si w se fanm lèd, li pa gade si w se bo gason, si w se gason ki lèd, li pa gade si w se djòl santi, li pa gade si w se bouda chire. Li pa gade sou sa yo. Lanmou pa gade si pye w kwochi, lanmou pa gade si w gen domaj. Lanmou pa gade si w byen fèt. Lanmou pa gade si w depandan oubyen si w endepandan. Lanmou pa gade si w ap fè gwo sòm lajan. Lanmou pa gade si w gon bèl vwa oubyen si w gon vwa ki lèd. Lanmou pa gade si w soti nan fanmi X, lanmou pa gade si w soti nan fanmi Y. Lanmou se yon sistèm oubyen lanmou se yon santiman oubyen lanmou se yon lanmou se yon sitwayen lè l deside rantre lakay ou, l rantre lakay ou lè l vle, jan l vle. E lè l rantre a, pa gen anyen ou pral di l. Lè l rantre a, pa gen ou menm ki pral di ke m p ap damou. Lè l deside rantre a, pa gen ou menm ki pral di ke lè l deside mete w nan bato l la pou l vwayaje avè w, pou li rive nan lòt peyi avè w, ou p ap di non, ke w pa prale. Mentenan, gade Rutshelle oubyen gade Blondedine, oubyen petèt gade D-Perfect anvè Blondedine, paske m panse ke se sa nou vle santre, nou te, moun yo te vle santre nan deba ke n t ap fè a. Lè w gade D-Perfect, lè w gade Blondedine, jan moun yo petèt, jan moun yo pretan ke D-Perfect parèt timoun devan Blondedine. Sa vle di ke moun yo vle fè konprann ke D-Perfect pa ka pase Blondedine lòd. Èske karaktè Blonde e karaktè Ruth yo gen rapò avèk lanmou medam sa yo ka ofri yon gason oubyen jan yo ka soumèt yo avèk yon gason? De menm tou gen plizyè lòt fanm nou ka pale de yo. Se kòmsi nou te ka di, nou te ka pran Angelina Jolie, lè w gade karaktè l nan fim. Lè w ap gade karaktè Jennifer Lopez nan fim. Lè w ap gade Beyoncé, lè w ap gade Rihanna. Èske souvan ke, èske sa ke medam yo montre nou an, èske dèfwa se sa yo ye? Èske sa yo ba nou nan videyo, èske sa yo pwojte ba nou an, sa yo pwojte nan staff la, sa yo pwojte pou yo montre yo se moun ki di la, èske se yo vre? Èske lanmou respekte tout karaktè sa, tout kalite sa yo? Sa ke m ka di mwen menm nan kesyon sa, ou ka gen tout lajan ke ou genyen, ou ka gen tout byen materyèl ke ou genyen sou tè sa. Ou ka posede machin, avyon, jan li te di a, li gen 60 kay. Li ka gen tout bagay sa yo. Men gon sèl bagay ou bezwen konnen. Gon bagay ki rele vid an amou. Ou ka posede tout sa k gen nan mond lan men depi ke ou pa gon nèg bò kote w, ou pa gon fanm bò kote w, anpil dè fwa ou santi ou manke yon bagay. Kounya, Ruth oubyen Blonde jan n vle wè l la, jan n vle konprann nan, nèg sa yo pral pran, nèg sa yo pral fè, yo pral atire pou vin vè yo menm nan, nèg sa yo pral met men sou li a, se kisa ki fè yo pran nèg sa a? Tankou Rit, èske li pran yon nèg, èske l pral pran yon nèg oubyen l pran yon nèg, lefè ke li gen twòp moun k ap pale avè l. Gen fanm ki ka pran yon nèg, ki ka pran yon nèg lefèt ke twòp moun ap pale ansanm avè l, pou l ka retire pwoblèm sa a, pou l ka pote yon solisyon avèk pwoblèm sa a, li jis pran yon nèg li met bò kote l. Kounye a pran nèg met bò kote l, sa a, ou ka twouve ke gen bagay ki pa pèse l. Gen egzijans li p ap fè. Gen bagay ki pa twò enpòtan pou li. Lè n pran Rit Dipè, de moun sa yo, ki rezon ki fè Rit, ki rezon ki fè Blonde al jwenn Dipè? Èske se vrèman l te bezwen yon moun pou ki rann li sèvis? Èske se lanmou l ap chache? Èske l bezwen yon moun pou ki ede l? Ki rezon ki fè, oubyen èske l te bezwen yon moun seksyèlman? Paske elle avait déjà un homme dans sa vie. E lè m ap gade, lè m ap tande l k ap pale, lè m ap gade l nan entèvyou yo, ou wè se yon moun ki toujou gen yon ti panchan pour son mari. Pa di met bagay moun yo nan lari. Men, ki rezon ki fè ke l gen Dipè? Ki rezon Ruth petèt pral pran yon nèg? Paske, ofisyèlman, m pa konn si l gen moun. Ki rezon k pral fè yon lòt fanm nan modèl medam sa yo pral pran yon moun? Kounye a, si medam sa yo pran moun, se paske yo bezwen yon moun. Sa nou dwe pote atansyon avè l anpil. Si yo pran moun paske yo bezwen yon moun. Si yo pran moun paske yo twouve ke andepi, yo twouve ke tout efò y ap fè nan mond lan, tout kò y ap kraze nan mond lan, yo gen vid, yo gen vid yon gason. Yo gen vid la yo bezwen kraze kò yo, fò gon gason pou ki kraze kò yo, fò gon gason ki pou bouskile yo, fò gon gason pou ki frape yo, e frape yo trè di. M p ap pale bay kou, e granmoun nou ye, gran timoun nou ye, n konprann. Yo bezwen yon gason lè yo leve le maten pou yo vire pou yo gade pou wè gon moun bò kote yo a. Petèt m ka di yo p ap chache yon pwotektè paske avèk lajan yo ka jwenn yon sekirite, yo ka jwenn tout moun yo bezwen an. Men yo bezwen yon moun pou yo santi ke lè yo sòti pou y ap fè rapidite pou yo antre lakay yo. Lè yo deyò pou y ap fè yon jan pou yo antre lakay yo. Paske depi se vid sa ki fè w gon nèg, Depi se vid sa ki fè w gon fanm, gen bagay w ap admèt. Depi se bezwen, depi se bezwen sa ki fè ni Ruth, ki fè ni Rutshelle, ki fè Angelina, ki fè plizyè lòt fanm nou ka di a, gon nèg, afè bagay fanm otoritè la, nou mèt mete l de kote. Afè bagay fanm depandan, fanm chache lajan, fanm chache byen, nou mèt mete yo de kote. Depi se yon bezwen. Paske bezwen pa jwe a moun. Depi moun nan gen bezwen, l santi se yon nèg li bezwen. Li vin rive nan yon moman l santi l bezwen yon moun. Li vin rive nan yon moman l santi ke wò fò l louvri kè l ba yon moun vrèman. E sa k mal la, si moun li vin jwenn nan se yon ti flannè, si moun li jwenn nan se yon moun ki konn kijan pou l manipile yn fanm, se pa yon nèg k ap vin vòlè lajan yo. Se pa yon nèg kòmsi k ap vin jwi de byen yo a. Se pa yon nèg k ap vin pwofite. Se pa yon nèg kòmsi k ap vin fè petèt e chak jou li leve tankou yon ti prens nan kay la. Chak jou li leve kòmsi se tann l ap tann dam nan pase o kòmand. W a sezi wè. Fanm sa yo, yo tonbe damou. Se moun yo di agoch pi fasil, yo di adwat pi fasil. Paske premye feblès li pral gen, li pral konnen ke li gen lajan. Nenpòt ti erè ke li fè anvè ou menm, ou pral di se paske li gen lajan, se paske li sesi, se paske li gen sela. Lè sa a, li pral trè pwoteje pou fraz sa yo pa repete. Depi l damou, gon bagay m toujou tande moun yo di, depi w damou kaka. Depi w damou viktim. Depi w damou al anba. Enben, ni Ruth, ni Blondedy, ni stil de fanm ki nan modèl moun sa yo, nou ta vle di, depi yo se damou yo damou. Depi se bezwen yo genyen. Depi se bezwen yon moun. Paske, yon fanm ki rive nan 33 zan l, nan 34 an l, li rive l santi l bezwen yon nèg. Gen de fanm ki jis di l bezwen yon nèg paske l bezwen de timoun. Gen fanm ki jis di l bezwen yon nèg paske fò l gon gason nan kay la. Gen fanm ki di l bezwen yon nèg paske twò, si l pa gon nèg, moun ka pran l pou vye moun. Moun ka pran l pou moun ke l pa ye. Gen fanm ki jis di l bezwen yon nèg paske gen de pòs pou l, gen de pòs pou l jwenn, oubyen legliz la, twòp moun ap anmède l, oubyen nan travay la, twòp moun ap anmède l, fò l di ke j'ai un homme dans ma vie. M p ap pale w de moun sa yo. M ap pale w de yon fanm. Se menm jan yon gason ki santi li gen bezwen yon fanm. Gason an te mèt gen lajan nan tout tou dan l. Gason an te mèt chaje byen l genyen nan tout tou dan l. Tout feblès yon gason se yon fanm. Sa di ke tout sa w pral di a, depi ke gason sa a, se yon bezwen ki fè ke l gen fanm sa a, w a sezi wè lajan l lan pa remèt, pa itil li yon mèrd. W ap wè l tankou yon ti bebe. Enben se de menm pou fanm sa a. Fanm sa a ki li te chaje tout bagay ki genyen nan mond sa a, ki l te gen tout lajan ki gen nan mond sa a, pou ki pou. Depi l damou, depi se yon bezwen, depi gade, waw, se kout ti manmi, ti papi, ti je t'aime, se sa yo k ap tonbe, w a sezi wè se yon moun. Yo poko menm di, yo poko menm di l goch la, sèlman depi yo di a, w wè l te gentan sou bò goch la. Yo poko menm di l dwat la, depi yo di l a, li gentan sou bò dwat la. Se toujou avèk nou Maestro J Polo, nan J Polo Show, le show du show, votre show. Si w renmen travay n ap fè a, pa bliye abòne si w nouvo sou chanèl la. Kòmante, like e ede n pataje l. Se yon plezi pou nou t ap pale ansanm. Tchaw, a la pwochèn.